Nou tout k ap gade One Show in the Morning, mwen salye nou. Non mwen se Doktè Fouro Mirlin, mwen se nitrisyonis kominote ayisyèn nan. Nan Sante Pa m jodi an, nou pral diskite yon kesyon anpil moun panse yo deja konnen repons lan. Èske manje dous ka koz ou fè dyabèt? Ann reflechi sou sa pou yon ti moman. Imajine yon moun ki renmen bagay dous. Yon ti ji nan maten, yon soda pandan jounen an, e petèt yon ti desè aprè dine. Pa gen anyen ki parèt twòp, tout bagay sanble nòmal. Men, ak tan, ti abitid sa yo kòmanse ajoute youn sou lòt. Epi yon jou, moun nan al ka doktè, epi l tande yon nouvèl li pa t atann. Epi kesyon an vin poze, èske se sik la, oswa gen yon lòt bagay ki koz li? Premye bagay pou nou konprann se kisa dyabèt ye. Dyabèt se yon maladi kote kò an gen difikilte pou kontwole kantite sik yo rele li glikoz ki nan san an. Men, gen yon bagay enpòtan pou nou konnen, glikoz pa yon move bagay. Anfèt, kò a bezwen glikoz pou li fonksyone byen. Se youn nan sous enèji prensipal li. Chak fwa ou manje yon manje, tankou diri, pen, fwi, osinon spageti, kò a kraze yo pou fè glikoz. Sa vle di sik pa lènmi an. Kounye a, ann pale de ensilin. Ensilin se yon òmòn kò a pwodui. Travay li se ede sik lan soti nan san an pou li rantre nan selil yo. Ou ka imajine ensilin tankou yon kle. Li louvri pòt lan pou sik la antre nan selil yo epi bay kò a enèji. Men, nan dyabèt, espesyalman dyabèt tip 2 an, sistèm sa a pa mache byen. Se swa kò a pa pwodui ase ensilin, osinon kò a pa sèvi ak ensilin nan jan l ta dwe a. Yo rele sa ensilin rezistans, osinon rezistans ensilin. Kidonk, olye sik la antre nan selil yo, li rete nan san an. Nou deja fè plizyè emisyon sou dyabèt ak ensilin nan Sante Pa m. Si w poko gade yo, nou ankouraje w vizite sit entènèt nou ki se www.santepam.net oswa ale sou paj YouTube nou an ki se Sante Pa m Show, kote ke ou kapab jwenn plis sijè, w ap jwenn esplikasyon sou yon pakèt lòt sijè an detay. Kounye a, ann retounen sou kesyon an. Èske manje dous ka koz ou fè dyabèt? Repons lan se pa dirèkteman. Manje sik pou kont li pa otomatikman lakòz dyabèt. Men, gen yon bagay ki trè enpòtan pou konprann. Twòp sik pou twò lontan ka ogmante risk pou fè dyabèt. Ann esplike sa pi byen. Lè kò an toujou ap resevwa anpil sik, sitou nan bwason dous, nan desè, osinon nan nenpòt lòt bagay sikre, kò an oblije travay pi di. Li lage twòp ensilin nan kò an yon sèl kou. Aprè yon tan, selil yo pa reponn menm jan ankò. Se konsa rezistans ensilin nan vin devlope. Epi, se youn nan chemen ki ka menm mennen dyabèt tip 2 an. Ann pran egzanp yon elastik, pa vre? Ou ka pede ap rale yon elastik, epi li pa kase. Men elastik lan vin defòme, li pa menm jan ankò. Lè sik la rete twòp nan san w, li domaje kèk ògàn nan kò w, tankou kè w, ren w, avèk zye w. Men sik pa sèl bagay la. Gen anpil lòt faktè ki antre nan jwèt lan. Tankou nan fanmi ou soti, valè pwa kò w genyen, kantite aktivite fizik ou fè, valè strès ou genyen, epi fason ou manje an jeneral. Sa vle di, li pa sèlman yon sèl manje, se fason w ap viv chak jou. Jodi a, sik prèske tout kote, pa sèlman nan bagay dous, men tou nan ji, nan soda, nan manje ki nan bwat, nan manje ki pa menm dous. Kidonk, pafwa san w pa menm rann kont, ou ka pran plis sik pase kò w bezwen. Kounye a, poze tèt ou kesyon sa a, èske w manje osinon bwè sa k gen sik pa okazyon oswa chak jou? Paske gen yon diferans, gen yon gwo diferans. Sa pa vle di pou w pa manje sik ditou osinon pou w pa bwè sa k gen sik ditou, sa se pa objektif la. Lèfini, sa se pa yon objektif ki reyèl, paske ou jwenn sik nan twòp bagay. Objektif lan se pa elimine sik konplètman, men objektif lan se balans, kontwòl. Kò ou ka jere sik, men li bezwen sipò. Sipò an vini lè w manje yon manje ki balanse, sa vle di se pa diri avèk pwa nan asyèt lan sèlman. Ou gen salad, ou gen legim, ou gen fwi nan asyèt lan. Ou manje plis fib, fib ou jwenn yo nan legim, ou jwenn yo nan fwi. Ou pran pwoteyin lè w manje, se pa sèlman diri an avèk kèk ti grenn pwa. Ou ka gen yon ti moso vyann ki pa fri, ki griye bò kote diri ak pwa a. Epi ou itilize bon jan grès pou fè manje. An menm tan tou, ou rete aktif. Tout sa yo ka ede kò w kontwole fason sik la antre nan san an. Nou fè yon emisyon deja sou ki tip de manje pou mete nan asyèt ou. Si w poko gade li, nou ankouraje w vizite paj YouTube nou ki se Sante Pam Show. Gen ti chanjman senp ki ka ede w anpil. Diminye bwason ki gen sik, chwazi fwi olye de ji, li etikèt manje yo pou konpare pou wè kiyès ki gen plis sik, kiyès ki gen mwens sik, epi kontwole kantite ou manje. Yonn nan lòt bagay ki vrèman enpòtan se koute kò a. M pale de sa anpil, paske kò w toujou ap voye mesaj ba ou. Kesyon an se, èske w koute li? M pale de chwazi fwi olye de ji. Sa k fè sa? Kò an pa trete fwi ak ji menm jan. Lè ou manje fwi a antye, ou jwenn fib ansanm ak sik natirèl ladan. Fib sa a ede ralanti fason sik antre nan san an, li ede dijesyon w, epi li fè w santi w plen pou pi lontan. Men, lè yo fè fwi an vin tounen ji, yo retire anpil nan fib la. Epi ki sa k rive? Sik la antre nan kò an pi vit epi an plis kantite. Li se yon bagay ki pa bon. Pou fè yon vè ji, ou ka bezwen plizyè fwi, men si ou t ap manje yo, ou t ap sispann aprè yonn oswa de, paske ou t ap santi w plen. Sa vle di ou pa t ap manje yon pakèt fwi. Li ka pran 10 fwi pou fè yon vè ji, tandiske si w t ap manje fwi an menm, ou manje yonn osinon de. Sa vle di ou manje mwens. Se la diferans lan ye. Ji ka bay vitamin, men li pa bay menm balans kò a bezwen an. Se pa di m di w pou pa bwè ji ditou, men se pou w bwè li avèk mezi, avèk balans. Chak fwa ou kapab, chwazi manje fwi an antye, paske pafwa fason ou manje a enpòtan menm jan ak sa ou manje an. Ok, pwochèn fwa ou tande yon moun di sik lakòz dyabèt, w ap konprann ke verite an plis pase sa. Sik pou kont li pa lakoz ou fè maladi sik, men twòp sik pou twò lontan ansanm ak lòt faktè ka ogmante risk pou fè maladi sik. Sante w pa sipoze fè w pè. Sante w baze sou konpreyansyon w, sou konsyans ou. Epi li baze sou ti desizyon w pran chak jou pou pran swen kò w. Kisa pou nou sonje nan tout sa m sot pale la yo? Manje sik pou kont li pa otomatikman lakoz dyabèt. Men, twòp sik pou twò lontan ka ogmante risk pou fè dyabèt. Sonje gen ti chanjman ki byen senp ki ka ede w evite fè sik, tankou diminye sou bwason ki gen sik ou bwè, chwazi fwi olye de ji yo, li etikèt manje yo, epi kontwole ki kantite manje ou mete nan asyèt ou. Sonje tou, kò an pa trete fwi ak ji menm jan. Lè ou manje fwi antye a, ou jwenn fib ansanm ak sik natirèl ladan. Fib lan ede w ralanti fason sik la antre nan san an, li ede dijesyon w, epi li fè w santi w plen pou pi lontan. Men, lè yo fè fwi an tounen ji, yo retire anpil fib ladan. Sa vin rann sik lan antre nan kò an pi vit epi an plis kantite, ki se yon bagay ki pa bon pou kò an. Se tout sa n te gen pou n pataje avè w jodi a. Pa bliye vizite sit entènèt nou ki se www.santepam.net. Ou ka gade tout epizòd pase Sante Pam yo sou YouTube paj nou ki se Sante Pam Show. Sante Pam disponib sou Telepam, sou Facebook, sou Instagram avèk Twitter. Si w gen nenpòt kesyon, tanpri kontakte Sante Pam. Nou kanpe la jodi a, men n ap wè yon lòt lè pou yon lòt bèl epizòd. Mèsi. Kontinye pou gade Sante Pam ak Doktè Fouron Miline pou plis enfòmasyon sou nitrisyon. Mèsi.